Non, l ap retire. Lè yo di y ap retire djapot a ekip, yo di si misye pa vle, misye di retire l nèt, li p ap jwe. E ane pase, li te jwe pou kò l. Nou sonje? Ane pase, li te jwe pou kò l. Ay, Tony Mix ansanm avèk Vag Lavi a rive twò lwen. Vag Lavi di konsa y ap mete l nan konpa festival k ap fèt Etazini. Anben, Tony Mix te deside ke pou Vag Lavi pa ladan. Malgre yo te gentan mete Vag Lavi foto l sou flyers, li gentan poste l. Yo, lè yo voye flyer a bay Tony Mix, misye di konsa, si pou Vag Lavi ap ladan, konnen l p ap ladan pou yo retire Tony, pou yo retire Vag Lavi. Men tout sa ki di a, se Vag Lavi ki di l. Ban m mete videyo a pou n ka fè yon ti tande. Chak moun vin bay opinyon pa nou, èske Tony Mix ta sipoze fè yon bagay konsa? Menm ke misye se misye k ap mennen, se misye k ap jwe nan tout peyi, nan tout mond la, èske lè misye al jwenn yon ti pwogram Vag Lavi, èske l ta sipoze ap bare Vag Lavi? Nèg la deja ap mennen. Men fòk Vag Lavi fè ti kòb tou, se ayisyen parèy nou mezanmi. Si nou renmen videyo a, pataje l, kòmante, like, epi di sa nou panse nan kòmantè. Èske se Tony k ap bare Vag Lavi vre? Clip. Manadjè m di oh m pa konprann oh oh lè yo voye lòt flyer a misye di non l ap retire lè yo di y ap retire djapot a ekip yo di si misye pa vle misye di retire l nèt li p ap jwe e ane pase li te jwe pou kò l nou sonje ane pase li te jwe pou kò l li te kontan lè l ap jwe chenn konpa festival se sa yo e lè m te konn ap jwe chenn konpa festival ou te toujou jwe yo. Orlando la lè w fè retire m nan kòb pa w la yo t ap toujou ba w l yo t ap toujou ban m pa m nan. Se pa yon bal li ye, ou pa ka enpeche moun jwe festival. Bal la se lè pa w yo ba w. Ou gen dwa ap jwe m ret nan vip m ou fin jwe apre m jwe. Men poukisa w oblije fè retire m? Ok, lè w fè retire m mwen menm, ki atis, depi w konnen atis ou yo ap fonksyone, Ok lè m te fenk vin la, kòman fè m te vin la yo mete w nan yon festival m ladann? Tout pwomotè ka di sa. Ou ladann, mwen ladann, lè sa kisa m ta di? M ta di retire w. M te gen dwa di retire w tou, kisa w konnen? Lè sa yo t ap retire w, yo kite m. Sa k fè sa? Lè sa e mwen k sou brenzeng mwen m ap kraze isit. Men e nan konplo m pran. Tout lè w ap isit w ap pran pòz ewo a. E nan konplo m pran. E pa fò m pa fò ankò. E pa kapab m pa kapab non. M pran nan konplo. Apa w sot sot yon videyo la, ou sot yon santi videyo, w al jis an Afrik w al fè yon tenten. Apa m sot yon videyo bèl imaj m kraze l nan men w. Enben oke tout rekò sa yo m ap bat la, ki festival ki pou ta fèt pou m pa ta ladan l? Pou m pa ta ladan l. Men w vle toujou parèt sou entènèt w ap mennen. San m p ap retire nan kòb pa w la. Baw kòb la patnè pa gen jwèt ladann. Ou wè la m sou 2 la, m okouran. Ou wè sa, si yo pat mete m ladann ankò, lè yo te fin retire m nan, m pap baw manti. Ou wè si flyer pat gentan fèt m pat vin moutre l la, yo tap di manti m ap fè, ou fin plenyen. Men ni. Ou wè la m deposte l sou Instagram, ou wè la li gen 370 like, 44 kòmantè. Gade pou wè. Ou wè m deposte l, m pa gen anyen a nèg. Ou wè mwen menm, m te toujou poste l. Sa gen, depi lè flyer a fenk sòti m poste l, malgre m wè nèg la ladann. M pa gen pwoblèm non, m ta di fè konfime pou mwen m pa poste l, m pa konnen m gen ènmi achane a nèg pou jis pou nèg ta enpeche m manje. Ok, gen jij isit pou sa. M gen LSI sou non m. M gen vag lavi LSI, m achte non m. M ka ale kot jij, m ale tribinal nòmal, m di misye enpeche m viv, l enpeche m manje, chak ti pwogram li fè yo retire m wi. Yeah! A pa li. Ou wè la? Kounye a la, ou wè depi kilè? Sa gen nenpòt, kanmenm, ban m wè kilè m te poste sa. Ok, sa gen nenpòt konbyen jou lè m poste l, tout moun ap di, woy, woy, m kontan, m pral nan pwogram sa, tout moun kontan. Epi, aprè, pandan m wè di yo sa poste, tout animatè poste, yo poste sa. M pral montre nou, yo poste sa. Yo poste sa, chalè bato pran plas mwen. M di, o, kote m? M poup, m screenshot li, m voye l bay patnè Orlando a. M di, men, li di, e pa vre, ou ladann. Li di, ki dezòd sa? Ou tande? Lè l al gade l byen vre, l wè m pa ladann, epi l rele touswit. Li di, mezanmi, bagay sa fò l fini. Tout moun bouch.